Ayiti, Ayiti. Mwen se Papa Hene Christophe, mwen retounen back nan lavi sa. Reincarnation, se vre. Mwen la. As an peyi, as an nasyon, gen pou konnen de sa. Nou la. Jean-Jacques Dessalines, Alexander Pétion, Toussaint Liberté, Dutty Bookman, the man of the book, li la, nou tout la. Moun Frans sa yo, moun blan sa yo, y ap fè Freemasonry, Illuminati. Yo konnen nou retounen. As an nasyon, as an peyi, se ou menm ki pou te konnen de bagay konsa. Se pa mwen menm ki pou ap fè videyo, se pa mwen menm k ap pou rele, ap fè tout bagay, ap fè tout bagay pou konprann sa se vre nou la. Ayiti konprann an bagay. Ou se an peyi nwa, ok? Ou te an slave. Moun blan sa yo pa renmen w. Moun blan sa yo bezwen w. Lè jan w fini, se moun divine mwen ye. Gade foto, w ap konprann sa. Lè jan w fini, m ap toujou bon. Lè m granmoun, lè m truly granmoun, m ap gen quadruple septillion. Over the ceiling. Ou menm, se an peyi ou ye. Ou se an peyi nwa, mete tèt ou ansanm, konnen de nou, ok? Pa aji kont an peyi sòt konsa. Paske sòt w ap aji. Poukisa m ap pale avè w konsa? Poukisa m ap pale avè w konsa pou m fè w konprann nou retounen? Mwen se papa Henry Christophe, m ba ou freedom. So, si mwen menm la, mwen menm m ap pale konsa, lavi mwen nan mizè. Ok? M konnen m ap vin rich, m ap vin an milyonè. But e pa sa, si menm konsa la, lavi mwen nan mizè. So, sa vle di, Dessalines, Pétion, Toussaint, tout moun sa yo la nan Ayiti, yo nan mizè tou. Apre sa, grenn dan w nan gouvènman, ou panse ou gen lajan, ou gen tout bagay. Pase lè jou ou fini konprann an bagay. Ok? E ou menm, e ou menm yo bezwen, e ou menm ki te goumen, men menm, fò leve, m fò goumen. But m ap toujou bon, konprann sa. Pase lè jou ou fini. Men sa an gad mwen ye. Si w konprann, an m ap rive lè m granmoun. W ap konprann, hey, lè jou an fini, men ou menm ki pou mete tèt ou ansanm, wi. Poukisa m ap pale, wè, gen lè m santi m, se tèlman m nève, se tèlman kè mwen di, jan w ye, jan w menm pa kyè de ankenn bagay. Ou kite Ayiti kraze, nou retounen, ou kite nou al fou, moun Frans sa ap fè sa. An sèl bagay m ap di w, m konnen m ap fè tout sa pou m fè, m konnen m ap retounen nan gouvènman an, m ap bay Ayiti 25 milyon dola pou yo nik fè sa pou yo fè, pou yo chache nou. Paske m konnen m Christophe, m konnen Dessalines, li nan mizè Ayiti, tout jeneral ou yo. Lè w fin fè sa pou w fè, lè ou menm truly fin fè sa pou w fè, as an gouvènman, e lè sa w truly konprann, holy shit. Lè bagay rive, bagay pa rive pou granmèsi non. Pa gen okenn peyi ki leve ki di ok nou pral pran peyi sa anvan. Christophe, ou ok de sa? Yeah. Ayiti pa konn mete tèt yo ansanm. Fè sa pou yo fè. Dessalines ok de sa? Menm bagay la, menm bagay la. Apre sa, ou pa gen okenn bagay. Ayiti, m pa konn kisa pou m di w. Mwen retounen, reincarnation, se vre. Fè sa pou fè. Paske si w pa vle fè sa pou fè, m pa konn kisa pou m di w, but ou fini, ou konnen kijan bagay ye. Ou pa vle tande, lavi w pou ou. Ok, good luck. Nan mèd pou Ayiti.